Bonjou, bonswa tout moun, nou sou chanèl Jan Febe an, chanèl tout imigran yo, nou kontan anpil pou nou kapab pote videyo sa pou ou. Pa bliye ou menm k ap gade videyo sa, rete gade jiska lafen, m panse ke l ap enpòtan. Nou tout konsène, kèlkeswa kote nou ye sou latè, depi nou se imigran, menm lè nou t ap viv ann Ayiti tou, m konnen chak grenn Ayisyen ta renmen kite Ayiti paske Ayiti reprezante yon lanfè pou anpil moun jounen jodi an. E pa bliye rete gade videyo a jiska lafen, n ap pran ti poz, n ap tounen. Nou retounen aprè poz lan. Nou rete kwè sou videyo sa ou pral abòne ak chanèl la si ou pa t ko fè sa. Pataje l ou menm ki deja nan fanmi an. Kite yon like, yon kòmantè, nou panse fason sa la w ap kapab ede nou avanse. Kòman w wè sitiyasyon an depi aprè Copa li menm li pa t chwazi e leve moun ann Ayiti pou vini Brezil? Kòman w santi w ou menm k ap viv nan peyi Chili, k ap viv nan peyi Brezil oubyen k ap viv nan yonn nan ti peyi sa yo ki te toujou pase pa Panama e oubyen ki te toujou anbake nan Copa depi Ayiti pou ale nan peyi kote ou t ap viv oubyen ou te swete viv lan? Donk, sitiyasyon vin vrèman konplike. Men èske nou menm nou kontribye etanke imigran nan konplikasyon ki genyen nan pa rapò avèk Copa oubyen Panama kèlkeswa, paske baz pwoblèm pou Ayisyen vwayaje an, li prèske m kapab di Copa, paske se sèlman Copa ki te konn leve moun de Ayiti pou ale Brezil, pou vini Brezil, Chili, etsetera. Donk, avan yo te pran desizyon sa a, ki sa yo te fè? Yo te vini avèk yon kesyon viza tranzit, yo pale de viza tranzit, fòk Ayisyen gen viza tranzit, viza tranzit pa t disponib, e malgre tout tantativ ki te fèt, yo te vin bay aksè a, malgre sa, te vin gen anpil difikilte, jiskaprezan, Copa li menm pa janm vole ann Ayiti, pou otan, Copa gen anpil kòb Ayisyen yo nan men l. Bon, de tout fason, gen moun ki di se pa nan men Copa, gen moun ki di Copa wi, m ka konprann Copa gen nan men l, e ajans ayisyen yo tou, yo genyen nan men yo tou. Paske nou konnen bagay yo, konsa bagay yo ye, bagay yo ap fèt an dezòd tout tan, gen ajans ki gen anpil kòb nan men l tou, ki pa ko rive nan men Copa. Bon, de tout fason, nou pa pral rete sou sa. Kòman nou santi nou nou menm k ap viv nan Sid Amerik lan? Èske se nou menm ki koz sitiyasyon sa a li agrave konsa? Nan yon premye tan, nou aprann ke te gen anpil Ayisyen ki te fè anpil dezòd oubyen ki te nan gwo lit avèk polisye nan peyi Panama. Aprè sa, dirijan Panama yo ta pral pran yon desizyon kote ke yo mande pou Ayisyen genyen yon viza tranzit pou yo fè eskal lakay yo. Donk, men ki kote Ayisyen sa yo ki te nan gwo chirepit avèk lapolis nan peyi Panama t ap soti? Yo t ap soti nan peyi Brezil, Chili. Ok. Depi y ap soti nan peyi Brezil, Chili, se nan peyi Panama yo te fè eskal pou yo te ale nan peyi sa a. Se vre yo ka pran wout lan, yo pase pa Pewou, yo pase pa Pewou, Ekwatè epi Kolonbi pou yo rantre Panama, pou yo pran wout lan, lè yo rive, yo pran wout, yo pran vwa terès lan. Men, nan yon premye tan, se te vwa ayeryèn nan yo te pase pou yo te rantre nan peyi Brezil, Chili. Donk, lè pou yo pase a, se te Copa ki se avyon konpayi Panama, se la yo te fè eskal pou yo te pase vwa legal lan. Donk, se nòmal, Panama li menm li kapab rive pran yon desizyon. M konnen gen moun ki kapab di non, se pa sa. Wi, se sa, le pli souvan Ayisyen yo afiche move konpòteman. Donk, ki sa k vin, ki gwo panik ki vin gen la pandan ke n ap pale la? Apre tout Ayisyen sa yo ki swadizan nan peyi Brezil oubyen Chili, yo pa kapab ale nan peyi yo. Moun tou ki ta renmen vini nan peyi Brezil, Chili, menm lè yo ta gen viza nan men yo, yo vin gen difikilte pou yo vini nan peyi Brezil, Chili. Ebyen, paske Copa Airlines li menm li pa chwazi vole nan peyi sa. E menm lè yo ta pase pa Repiblik Dominikèn, men yo mande yo yon viza tranzit ki pa fasil. La sitiyasyon vin parèt konplike pou nou. M panse sa yo ta sèvi nou kòm leson nou menm chak grenn Ayisyen k ap viv. E nou ta aprann mete tèt nou ansanm. Men nou menm Ayisyen, anpil fwa nou menm nou pa ka antann nou, e se pa ka antann sa a ki konn koz nou soufri anpil, nou fè anpil lòt moun soufri. Sa k vin pase la nan moman n ap pale la? Dominiken yo mande fòk se randevou pou Ayisyen pran pou yo kapab genyen, pou yo kapab mande, pou yo kapab mande viza dominiken, ki te pli fasil, nenpòt raketè ou te kapab jwenn ki pale ou ba l yon ti kòb e ou te kapab jwenn viza oubyen ou pase dirèk e ou al fè, ou al mande viza, ou al achte viza dominiken. Men pou le moman, li ta sanble tèlman Ayisyen ap rantre nan peyi nan Sendomeng, e Sendomeng chèche yon fason pou l kapab limite kantite moun k ap rantre nan peyi l. E se pou rezon sa li yo vini avèk yon kesyon de sit pou yo pou kapab pran randevou. E lè w ap tcheke sou sit lan, nan moman an nou pa konnen se paske e bagay la li apèn lanse, ou pa gen aksè vrèman pou pran randevou pou al mande viza. Ebyen, la se pral yon gwo panik si Ayisyen pa genyen, pa kapab genyen jwenn viza Sendomeng pou yo rantre Sendomeng, e menm lè yo ta gen yon viza Brezil, yo p ap kapab vwayaje, y ap nan gwo pwoblèm. Nou oblije di nan gwo pwoblèm paske nou menm ki pral koz nou nan gwo pwoblèm ankò. Nou menm Ayisyen, anpil fwa nou dwòl anpil. Ayisyen yo te òganize yo nan peyi Brezil jis pou yo te kapab fè dè vòl. Yo òganize yo, planifye yo oubyen aranje yo pou yo kapab antann yo avèk yon konpayi ki rele Azul nan peyi Brezil. Yo te reyalize plizyè vòl nan dènye jou yo. Nou kwè ke nan jou k ap vini yo, y ap òganize swa de dènye vòl yo. Bon, Sa k vin pase, tèlman Ayisyen an li gen yon mantalite ki ilegal, li toujou vle fè yon ta de bagay ilegal nan peyi kote lalwa li menm li respekte, ebyen yo toujou ap chèche manyè, yon fason pou yo kapab rantre avèk de pwodui ilegal nan peyi an. Lè yo rantre avèk pwodui ilegal nan yon peyi ki gen lòd, sa k vin pase, yo koupe vòl lan. La a, Azul deja di li p ap vole, li pa prale ann Ayiti ankò. Èske w gentan imajine konbyen pwoblèm sa pral konbyen moun ki pral pèdi viza yo, konbyen moun ki pral anvi ale nan peyi Dayiti yo p ap kapab ale akoz de sa ke Ayisyen yo fè. Ki rezon k fè yo fè sa? Se paske anpil Ayisyen pran pwodui, vin avèk yon dal pwodui soti ann Ayiti, swa krèm, swa aran, pat, yon dal magi, mete yo nan malèt pou yo rantre nan peyi Brezil. Men sa k koz sa, se Ayisyen ki deja nan Brezil ki genyen nan tè, ki bezwen vann, ki bezwen vann pwodui, bagay ki ilegal, alòke peyi Brezil gen tout bagay sa yo. Bon, an nou rete la, nou kwè ke nou pa vle videyo a pli long, n ap tounen pou plis detay. Se Ayisyen ki koz Ayisyen ap soufri. Tchaw tchaw.